Wi, Kaisen, e pa yè m ap fè yon live avè w kareman. Ou di m konsa avan w moute live la, fò m ba w 200 dola. Pandan w nan live la ankò, ou bezwen, m pa konn sa k pase nan tèt ou, ou fè m konnen ou fò m double 200 dola m te ba ou a. Èske m pa di w konsa e 1000 dola pou te ban m anvan m vin pale? Non men 1000 dola pandan semèn nan Kaisen, e 1000 dola k pase nan men w sèlman? Èske m pa di w sa depi davans e 1000 dola pou te dwe? Wi, ou te di sa. Ah ben, ou di w 1000 dola? Wi. Kounye a, mesye a rele aprè, ba l 200 dola aprè. Ki mesye te rele? Mesye a chapo. Mesye a t ap pale avè w nan telefòn nan, nan live la. Men, e li te di pou m te ba w 200 dola? Wi, ban m. E pa li menm non ki te di sa? Kiyès ki di sa? E ou menm ki nik rete ou di konsa, ba w 200 dola. Non, li menm ki rele, mesye sa, w ap pase mesaj ankò. Ou di konsa fò 200 dola double? Wi, fò l dedouble, wi. Paske kòb ki vèse, yo pa de kòb ki vèse. E 5 fwa vèse yo dwe, wi. Kòman 5 fwa vèse? Jan li pran bagay katon an, li fè pou l poste yo. Yon premye fwa pase. Sa e kado yo t ap voye pou ou, kado? Wi, men sa e 5 fwa yo di yo, wi. 5 fwa yo di yo, wi. Kòman 5 fwa? E 5 fwa katon yo di yo, wi. M te ba w 1000 goud deja. Ou di yo fò 1000 goud m te ba w, fò m double l. Wi. Fè 2000 goud. Poutèt kisa? Se premye 1000, se 1000 goud, se 1000 dola pou te bay. E 800 dola ou te ban mwen, wi. Se 1000 goud, pou rive 1000 dola, ou bay 1000 dola, wi, se pa vre? Ou bay 1000 goud. Ah, 1000 goud m te ba ou a, te fè l rive 1000 dola? 1000 dola. Ok, poukisa ou repran 200 dola nan men m ankò? Ah, men mesye a di w ap renmen, w ap renmen, w ap renmen. Mesye te nan live ki t ap pale avè w la? Wi, e sa l te di. E pa li ki te di sa non, Kaisen. M fini avè w. Li pa t di sa non, Kaisen. M fini avè w. Kòman w fini avè m nan? W ap retounen pase te ankò. Vin m pale w, vin m pale w. W ap retounen pase. Kòman w fini avè m nan? Ah, men m fini avè w. Mwen di w se li ki te di sa, ou di li pa t di sa. Èske mesye a pa t ban m 1000 goud vre, papa, pou m te ba ou? Non, li pa t ban mwen. E mwen ki ta pral, m ta pral chita pale 5 fwa. M vèse 5 fwa vèse pou m te sot konsa mwen menm. San ke m pa m gon bagay m te. Bon m te ba w 1000 goud pou w te sot konsa. Kòman ou t ap sot konsa? Hein?